Kite kòb la monchè! Ap twò jwe m wap jwe. Ou serye? Ou serye nan tout sa w di yo? Pandansetan avanyè w al avè m lakay ou, ou fè nenpòt 2 zèdtan sou mwen. Si e di m te di w m te gwo vant. Ki lè l leve l pati l fon kou. Eh! Monchè fanm toujou jòn. Yo di yo diri a je l ap bon mwen. M ap manje l tou. Eh, m travay pou sa. Alo? Alo. Babe. Kote w te ye pou lè sa m ap rele w la la w pa janm pran apèl la? Mwen te jis deyò cheri, telefòn nan te anndan, m pa t gen chans gentan pran l alè. Ki bò w ye lè l bo a? Paske si w te pran kò w t ap pran apèl la rapid. Bebe, fòk ou tande m, mwen te deyò bebe. M bezwen w. E vre, ki kote w ye la? M sou balkè a, w ap vini? Bon, ou di w bezwen m, byen ke se yon bagay m t ap fè la. Men ok, m ap tann ou kounye a, ok. M ta swete w pa kite m chita anpil. Ebyen ok, m ap vini kounye a. Ok, ok. M ap tann ou kounye a la, ok. Dakò cheri. Oh! Epa m konnen madanm nan la pi madanm nan pa la. Menm mesye yo poko lave non. Eyy! 70 chak jou ke l renmen mwen. M pral eseye di l sa. Lè l vin la, m pral eseye di l yon bagay, selon sa l di m nan, se ke l pa renmen m vre. M pral wè si l renmen m jodi a. Paske l ap mache di m pou m mennen l bò tonton m nan. M prèske pa kwè nan gason. Paske pou jan m wè tonton m ap pale a, genlè gason pa bon menm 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 menm. Ou kwè Sousou ta konsa, Jezi? E pandansetan m te kanpe l tout kè m, m tèlman damou ti gason. Wi, si li pa ta rive pa renmen m, kisa m ap fè? Bebe. Oh, m te bezwen pale avè w. Sa k fèt cheri? Chita la. Bebe, ou rele m cheri ou di m ou bezwen m. Men, se yon bagay m t ap fè lakay la wi. Sa w ap fè la? Bon, non, m te jis ap tape yon bagay, kidonk mwen te bezwen prezante. M rele w, ou pran anpil tan, ou pran apèl la. Aprè, ou di ou te okipe, bay sa. Kot telefòn ou, mwen pa sou. Kote w kite l? Bebe, telefòn nan dechaj, mwen jis kite l lakay la, ok? M ta swete e lakay la w kite l. Kote Jonas? Men mwen tonton. Bon, ou toujou ou menm, ou toujou anndan. Men se anndan pou m ye tonton, m pa ka al deyò a non. Bon, madanm nan fè manje, anpou m ou pa menm lave veso yo. Nan ki yap bay nou manje a? Kòman sa tonton, kot Bedjine? Bedjine pa la. E men tonton m pap ka lave veso a se ti gason m ye. Wap pran veso a lave l wi. M pap ka lave. Mwen m konn lave veso. Wap pran veso a lave l. Fè rapid. Lave veso a pou mwen. Nou pa pitit moun nan anyen nan. Ou te esplike m tout bagay deja e ou konnen m toujou renmen w bebe ok cheri. Cheri di m e matant ou ap ba ou pwoblèm e kisa tonton di w konsa? Jis kounye a m pa pale ansanm avèk tonton m nan paske genlè tonton m nan renmen banm sa anpil men tonton m nan renmen m vre. Men si w panse e pou lajan an avè m ou pa bezwen enkyete w pou afè lajan sèlman m vle sòti bò matant mwen. Men ban m di w cheri, si toutfwa w ap sòti kote matant ou, ou pral jwenn papa w lòt bò ou di mwens ki kote ou pral rete? Ben, ou pa renmen m tout bon vre. M pral ret lakay ou ansanm avè w. Lakay mwen? Wi, gon pwoblèm nan sa? Bon, Li ka yon pwoblèm li ye. E se konsa tou li ka pa yon pwoblèm. E ou konnen se kay papa mwen ou ye. Anplis, papa m gen plizyè pitit. E m pa t ap janm pran w pou m al mete w nan kay la konsa. E pou Bebe, m p ap ka mete w lakay, m p ap ka mete w lakay mwen cheri. Paske m poko nan travay. Talè, ou serye? Mwen plis ke serye cheri. Talè, talè, talè. Di m e jwe w ap jwe anpi dja fini avèk jwèt sa tande paske ou genlè panse jwe m ap jwe. Bagay serye m ap pale ok. Ou ka sispann avèk jwèt sa, ou pa timoun piti ankò. Bebe, se pa jwe m ap jwe cheri. Ou konnen m renmen w anpil bebe. Medjina, yo ap al lave so, yo kite l pati kounye a ap di m la pou m lave so. Mwen menm m pap lave so la non mwen menm. Mwen pa konn si granmoun nan pat ka lave veso la. A kiyès w ap tranble tou la? Hein? A kiyès w ap tranble la? M pap de twòp la monchè! Ou t ap kontinye, ou t ap ban m vag, oswa ou t ap kouri w ale? Kòm m te wè konsa nou ye, ou t ap kouri ale nan peyi w. Bebe sa se yon lòt bagay li ye cheri ok. Se menm bagay sa li ye, si m vin kote w m di w konsa m gon pwoblèm ou sipoze ede m nan pwoblèm nan si w renmen m vre. Men cheri m ka poze w yon kesyon? Ou ka poze m li. Kòman w konprann sa? Ou di m pandansetan w ap dòmi, matant ou leve w pou w al lave veso, men ban m di w. M panse si se yon jèn fi ou ye, sa pa ta ka ba ou pwoblèm. Ou fin pale? E kesyon sa w t ap poze m nan? Ben m fin pale cheri, ok. Kesyon sa w t ap poze m nan? Ben, m s on moun, m leve depi piti, m leve lòt bò. Papa m leve m avèk bwa. Kounye a w pa ka ap pale mal pou sa. Ou sipoze pale avèk moun ki leve m yo. Paske depi lè m piti, ansanm avèk bwa m leve. Dayè, kòm tou m wè jwe w t ap jwe, kounye a w ka pale m si m ka mouda lakay ou a, si m ka mouda ansanm avè w. Paske tout tan lè m ap pale ansanm avè w la, w toujou di m konsa ke ou renmen m, ou renmen m. N ale, di m e pa jwe w t ap jwe. Mesye! Gade kòman! Gade kòman ti nèg la manke touye mwen! Sa gra tankou wòlò! E pa de kouray li pa genyen non! Si tèlman l manje kay moun! Woy! Ti nonm nan pete fyèl la woy! Bon m fout mete l deyò jodi a! Li pap tounen lakay ankò! Awoy li ban m pwazon! Kounye a li lage w atè! Li pap tounen lakay ankò! Woy! Ma fout mete l deyò lakay. Ou serye? Ou serye nan sa w di a? Bagay serye m pa ka kwè w serye nan sa w di a. Wè, bon m di w yon bagay. E kounya m wè tonton m sa l t ap di a e laverite. Gason pa renmen fanm vre. Se kounya m di w m gon pwoblèm, m ap moude ansanm avè w w di konsa w pa kapab. Ou wè gason pa renmen fanm vre. Wè se sa m te ka di w a. Men bebe banm di w yon bagay cheri ou gentan konnen bebe li pa tap janm bon konsa bebe ok. M pa konprann ou. Kòman l pa tap bon konsa? M pa konprann ou menm menm non Sonson. Bagay serye anh konsa jan m te di w m renmen w tout bagay konsa. Konsa bagay yo sòti e pa vre? M pa konn. Wè banm di w bagay wè. Kòm tou mwen reflechi poko reflechi, ou pat konnen si m tap di w sa. M ale, lè w reflechi w ap vin kote m ou tande. Bagay serye m ale, anpi pran poz pou chita, anpi pou kalkile, pou panse nan sa m di w la ou tande. Paske m pa tande menm, m pa konprann M reflechi ak tout sa m ap di w la wi cheri. Ou serye? Ou serye? M plis ke serye cheri. Konsa w ye ansanm avè m Sonson? Epi w di w renmen? M plis ke renmen w cheri, ok. Apre sa menm, e ti fanm nan menm, pa janm wè ti fanm nan ankò non nèg. Li son fanm menm pa nèg. Kòm ou te di li, ou t ap tiye misye pou yon fanm nan, sa k rive? M pa janm wè l ankò non nèg. Sa w ale ou kite m chita la cheri? Wi, m ale. Paske w pa t renmen m vre Sonson. Bebe. Mwen pa renmen w non cheri. Bebe, vini cheri. Ah bebe, sa w fè konsa bebe? Si m di w m gon pwoblèm ou pa ka Non cheri, ou pa ka kite m bebe, ou pa ka kite m cheri. Ok? Lage m. Ou pa ka kite m cheri. M pa di w m ap kite w non. M jis di w panse nan sa m di w. pa remake kòmann mwen, monchè. Men ou pa ka leve pou kouri kite m la, cheri. Pandansetan kounya la m sot esplike w ke m gen yon ka pou ede m nan ka m ye a, ou pa vle, pa vre anpil la menm. Ou serye? Lè m te di sa cheri, se blag m t ap fè. Se wè m t ap wè kote w te ye cheri. Ahan, blag ou t ap fè pandansetan m te di w si w te serye, ou te di wi ou serye. Ou wè jodi a la menm cheri, m pral chache kay la ok. Byenke m p ap ka mete w kay papa m nan, men m pral chache kay la pou m avè w ret ansanm tande cheri. Ou serye? Oh wi bebe. Bon mwen mon cheri, se ta yon plezi pou ta ap viv ansanm avè m bebe. An ta swete. E sitou m bezwen ti pitit la cheri. Pitit. Pitit. Oh, apa w fè repetisyon cheri? Kiyès ki di yo pral fè pitit kounya? Ou fè pitit kounya? Non, m pa. Kisa w pral fè kounya bebe? M pa fè pitit kounya. Bon, antouka bebe, m p ap rete paske m gon bagay m ta pral fè lakay la, donk m pral ale. Ou te ka fè m fache la. Non, m pa vle ale paske manman m nan ban m fon bagay lakay la. Lè madanm mwen lakay la, li kòmanse ap veye m depi kounye a. Ah men, m p ap moute anlè a non men. Ah men, m ap veye la men, m p ap ka ale. On lòt fwa n ale men. Ey, antoulèka men, si w wè Bedjine men, ban m bri men. Wa rele m papa. Pa gen pwoblèm. M ap tann on moun la, misye byen vre men m p ap ka pati kounye a vre. Fò m tann moun nan vini menm. M voye l bay yon misyon, si l te wè Bedjine li te rele. M gen lontan m pa wè manzè. Matant mwen ap veye m makomè. M ale, w ap ale pou kò w. M ap tounen. Jan m ale. Sa ap fè si w al lakay mwen bebe? E pa fòt mwen, tout moun nan met matant mwen veye m. Men bebe. Chak nou sòti. Se mèt se 30 minit ou te ka fè ansanm avè m lakay la bebe? Non, on lòt fwa. Deja se mwen menm sèl ki lakay la cheri. On lòt fwa. Wi, on lòt fwa. M ale. Men ou fè m wont wi cheri. On lòt fwa. E m ap vrèman chagren bebe. Dakò. Mwen renmen fanm nan wi, misye di lap touye misye pou fanm nan wi. Misye pa konn a ki moun li pran la, li pap jwenn fanm sa, mwen k pou jwenn li. Tèlman renmen manzè misye di pral tiye nèg la devan. Kòm misye zanmi li ye m pat ka di sa devan. Se byen nève m la wi men. Antouka tou m ale tande baz. Cheri, e eskize m pou sa k te pase avan yè a tande. Paske gen yon bagay m t ap montre ti dam nan. Dayè, ou vin parèt mwen, nou toulede vin fè yon fot, m pa t konn kisa menm m te fè. Eskize m tande, m p ap fè sa ankò. Ou konnen m renmen w, se avè w m di w m ap marye, se ou menm ki madanm. Talè, talè. Lè di sa w t ap di ankò? Ah, cheri, sa gentan pase, ann ba sa vag. Bebe, ou konnen sa w te fè m nan li blese m anpil. Tou dènyèman la, ou sonje m t ap pale ansanm avè w, m te di w konsa m ap kenbe w ansanm avèk fanm ou genyen an. Ou bliye m te di w sa? Cheri, m di w sa pase, ba sa vag. Enben cheri, m pa gen pwoblèm m bay tout sa ki te pase vag. Men, m ap tounen avè w yon sèl kondisyon. Pa gen pwoblèm. Ou wè afè kòmsi ou gen lòt fanm sou mwen, fòk konn sa sèk. E sitou, ou wè m antre nan vi w ankò, se paske m renmen w. Ou wè le jou ou kite m ale, ou pa gen dwa janm jwenn mwen ankò. Tande? Ou menm met ajenou nan pye ti dam nan, èske w janm fè sa pou mwen? Ti bout tè zòrèy la, ti bout tè zòrèy la. E li menm pral degaje m mwen. Pou ti nèg mwen al nan Badin pou m al fè paspò pou li. E li ba l bann lajan. Ah, li menm. Mwen men twa, m fè yon bèl mari sou li la. Ah, menm. Pa konyen m. Travay se fè yon pakèt kòb yo a ba m ka travay. Ah, menm. Cheri, m di w sa yo pase. Ou konnen, bagay rele ve fè kont, pa vre? Ou gentan ban m tout modòd yo. Dayè, sa p ap refèt ankò. Tande? M ta swete sa p ap refèt. Li p ap refèt ankò. Nou menm gason, lè nou jwenn yon fanm ki fidèl ansanm avè nou toujou ap fè grimas. Lè nou gon bon fanm nan men nou, nou pa janm konn enpòtans li. Wè le jou ou kite m ale, on lòt ap konn enpòtans mwen, pa ou k ap jwenn m ankò, tande. E lè sa, m p ap janm bezwen w nan vi m ankò. Moun fidèl avè nou, tout sa w di m m asepte, m mache sou lòd ou. Eyy! Oh! Sa misye ap fè la nan bagay jaden an? Se ou menm k ap plede, se ou menm k ap plede, plede avanse li nan lizyè tè m nan konsa. Kisa w frape, sa w frape la? Di m sa w frape la. Kòman sa m ap frape la? Kòman sa m ap frape? Se ou k ap vin la nan lizyè tè m nan. E ou k ap vin la? An m lage non. Mwen se lòt fwa padon nan chemen nan pou mwen. Amen. Mèsi. Pa gen pwoblèm. E sa fè m renmen w plis sa. M renmen w paske. M ta swete sa pa rekòmanse ankò tande. Paske w tande lè mari w pale ansanm avè w. M ta swete sa. Sa p ap pase ankò. Sa te yon erè, men m ap efase l. M p ap fè sa ankò. Tande cheri. Ou kwè sa? Antre! Antre! Antre non! Antre m ap tann ou! M ap tann ou! M ap tann ou! Sa k genyen? E ou menm k ap antre nan lizyè tè m nan? Jodi a, jodi a se mwen se ou!